Nenpòt sa k pase la, frè kay, li mèt te vini, n ap pran yo ba l. Oh! Sa ki polis sa fè nèg sa yo la mesye? Sa k ka pase la? Li kraze m, kwè m lèd, konsa anndan kè m lèd papa. Friz! Kite tou fè la Farinay! Sa k ap pase konsa? Mesye, n tiye kaka nou, mesye! Sa k ap pase nan baz la la menm? Mesye, n tiye kaka nou, mesye! Se pa nèg k ap travay avèk isi a, mesye. Janm lèd la. Kouche, kouche! Se konsa w fè kè m lèd wi papa! Kouche! Kouche! N ap tiye kaka, mesye! Konsey! Konsey! Pran misye ann ale! Santi m ta tiye misye! Kanpe! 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 Fò se yon bagay serye te ye tchou. Ba misye baton, ba misye! Ba misye! Pa menm gen anyen nan men. Pa menm gen anyen nan men, ti kaka k nan men w ap fè fake. Pa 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 misye, mesye. Misye la, papa. Mache, mache, mache. Dat poste bò wout la la menm, poko jwenn yon leti pase la menm. Lè m soti la pou granmesi. M pap ka konprann bagay sa a non menm. Ban m fon ti kanpe m gade byen. Sa k vin anba a, m pral wè kòman m ka jere may mwen. Kòman ye? Oh, nou de, nou plizyè. Se pa Oh, mezanmi. M pa nou de k ap mache. M pa ka konn si se mwen menm w ap rele. So, ou tande m di sexy? Oh. Bèl timoun yo toujou ap fè stil. Oh, sa k fè w di sa? Demwazèl, eskize m. M pa kwè m ka ret a Farinay ankò non. Paske gen yon baz ki fonde m tande Farinay ladan. E m kwè Farinay ladan l. Jan Farinay ye a, Farinay pa vin ban m afeksyon, li pa vle al lakay mwen. M pa O Jezi, m pa kapab ak Farinay ankò non Senyè. Ki bò e depi avanyè m ap chache w m pa ka wè w la? Ou konnen, m t al lopital, pwoblèm sante, akò pa fè bon ditou non. An pasan, avanyè pandan m ap mache nan lari a, m rankontre de medam, m mennen yo kot Jima lòt bò a, m pa konn sa yo t ap di m, m te al ale. Wi, prale. An pasan, sa yo pa Babi? Ki Babi? On ti fi k ap mache di yo l bat mwen, m pral pou li. Oh, bwè, ban m di, wè, pa nan fè zen la non, m konnen li bout. Ba l silteplè. Non pa m se Rose. Rose, bon bèl non. Merci. Bèl bote. Non menm sanble a mèt li. An pasan, ou konnen m alèz. Sa k pase menm? M pa alèz ditou non. Mwen menm ap di m sa, se pa pou la premyè fwa. Waw, men pa m nan diferan pami tout lòt moun ki konn ap di sa yo. Dakò, ki fè w di sa? Pa m nan diferan pami tout lòt moun ki konn ap di sa yo. Ah, ok. Epi tou, poukisa ou oblije rele m? Non, pa fòt. Men ou pale, m ka vin zanmi, m ta renmen nou vin gen yon amitye. Ban m di w, pou la premyè fwa ou wè yon moun ou gentan gen, sa k pou di se pa yon dyab li ye? Yon dyab, ban m di w Jezi. Ou konnen Jezi te konnen Jida ta pral trayi l, men Jida pa t janm konn si li ta pral trayi Jezi. Pa kont, m konnen m ka renmen avè w, men ou menm ou pa met sa nan tèt ou. Oh, m pa kwè yon sèl fwa pou ta gentan wè m pou te gentan renmen m. Ah, m byen renmen w. M pa t janm panse sa pou Farinay non. Farinay te gentan gate m pou konsa Farinay ye menm oh. Ki fè m pa renmen mache avè w? Ey limenna zèl vèt, m tande w ap mache di w bat mwen. M pa t bat ou vre? Jodi a m pral fè w bat mwen pou li chyen. E bwè m te gentan di w piga w goumen ak. Kanpe w ou menm, kanpe w. Ok, wè pou mèt tè w ta kraze do la m pap di w anyen. Wi, m tande w ap mache di w bat mwen. Jodi a m ka fè w bat mwen pou li. Ti cheri ann kanpe di bagay sa tande. Se fanm a fanm nou ye, nou pa ka nan goumen a gason. Ou pa t konn se fanm a fanm nou te ye. Nou te jou te gen yon bagay ki te pase. Men sa pa pou pwodui ankò, ok cheri. Nou ka met tèt nou ansanm, se fanm a fanm. Se plas gason an pap la. Pap, se Farinay ki t al koze avè w, e pa ou ki t al koze a Farinay. Te gen yon bagay ki te pase vre, m pa t dwe fè l, men kon m reflechi, mwen m pa t sipoze fè l. Jan l pale a, l byen pale. Ou deside ale si w pa reponn mwen? Kòman sa? M ap vire do m. Silteplè, ou vle met ajenou nan pye w? Oh, poukisa? Silteplè. Wi. Ok. Ok. Ebyen, ok cheri. Dezole pou sa k te pase. Ok. N ap moute? N ap moute. E sa te gen la m tande w t ap plenyen talè a la, kòman m ap di? Pitit, Farinay, pitit. Farinay ankò, wi. Farinay. Farinay sa yon fenomèn. Pitit, ou pa di lòt met gason. Gina twòp pale la pitit. Oh, se renmen sa gentan pran tèt mwen la. Se yon tèt chaje. La pou lè w wè ti gason w gentan renmen konsa. Hey, anfen. Oh, poukisa w di sa? Hey, janm wè nou anbrase sa la. Oh. Oh, pou sa ou gentan fè jalou la tou? E pa jalou non, se ke ou pa konn yon moun, ou pa, m pa konn pou ki rezon ou gentan al anbrase. Ou konnen tout sa w poko fè se yon jou pou fè yo. Kòm kounye a menm mwen gentan renmen ti gason la. Oh, sa m t ap tann. Tèt chaje. Antouka pitit, m pa debare nan sa w ap fè a. Anfen. Tèt chaje. Anben ok. Dakò. Bon. Fòk misye vin di m kòman m fè pèdi eleksyon sa. Paske m redi anpil, e pa de lajan k depanse pou m pa ka benefisye eleksyon sa. E jan m wè bagay la ye la, misye pa senp non. Genlè gen kèk zonbi avè l tou k al vote l. Oh dat sa Baby banm tout anreta sa wi Baby pa janm vini li di lap vini li pa janm vini. An pasan, de ki Baby wap pale? Ou pa rekonèt li non, lèl vini wap wèl. Ah ok. Dakò. Salut. Salut. Bonsoir. Hey, madame. Oi. Chita, chita. Sa va, kòman nou ye? Ah, mwen t ap pale m de mennen kot Gina, men m pa kot la. Li te la wi, men m pase lakay li, m al chache l, m pa wè l. Medam, an pasan, m te gen yon bagay pou m te di nou wi. Samdi gen yon bèl pwogram la. Ti bèl pwogram nan gen bo gason. Bon, tèt chaje. Gen koze, gen koze. Nou deja la. Nou deja la. Fè nou mete bèl frechè senpleman. Wi, bèl, bèl rad timoun. Paske ap gen bo gason, nèg yo konn abiye, yo gen stil menm. Oh, tèt chaje. Depi w di. Depi w di. Mwen menm, menm farinay m pa t bay. Farinay m pa Farinay. Kite farinay. Farinay sa toujou. Konbyen farinay nan bay moun yo tande? M sot kwaze avèk youn la, m deja gen youn papa. Ah bon? Men zen. Bèl bagay. Sa gen, jan nou ap fè la? Jalou pou kisa? Antann nou tande medam. Antann nou pitit. Mwen se jalou men m pa ka konprann li non. Oh, jalou. Medam, ann kite sa, ebyen m p ap rete non medam, se sa m te vin di. Samdi m ap tann nou, e paske se la n ap reyini. Dakò. Wi, dakò. Ebyen, n ap tou leve ansanm. Ann ale pitit. Non, non. Bon. Deja nan pwogram. Kraze m ap kraze sa. Kraze sa plat. E dam fin di w bandi. Ki tande zanmi? Vin pran pòz. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? N ap mare misye men. Sa k pase? Mache talè, n ap mare misye, misye pi nou pral pran lari. Mache, mache toujou. Kanpe, kanpe. N mare misye. Pa fè tenten sa papa. Mare misye. Mare misye. Aksyon pou ou. Mèt ale. Misye pa ka fè anyen non. Ete sa. Mare je kaka non. Mare je kaka non misye. Jan m kriyèl. Jan m fout lèd deja. Jan m lèd la e konsa anndan kè m lèd tou papa. Mare je misye wi. Fè misye mache. Frape misye tou wi. Frape l. Mache, mache. Wi. Frape misye. Medam, gade peyi a blanch. Pitit oh. Wè peyi a sa kòmsi pa gen moun ladan l. Wi boo, peyi a gen moun ladan l. Epi tou, ou pa wè peyi sa se yon vrè peyi, ou pa wè menm timoun yo pa ka al lekòl. Epi pa wè bèl timoun. M pa renmen sa. Ay. Pa gen menm demwazèl. Medam, rezon k fè ke m te envite nou sou plas la, se jis yon pwogram ki t ap fèt, men mwen konnen ke m pa ka ale pou kò m, si m kite pa mwen pase, sa p ap ka dakò pou m ale, ki fè m te envite nou. Yon pwogram k ap fèt samdi, men m panse ke ap gen anpil bagay. M pa konn èske n ap ka ale. Serye? M p ap ka ale non, konn bout pa vin. Non, w ap gen pwoblèm cheri, paske konnen nou menm, depi m la, m wè w ap gen pwoblèm. E manmi alèz avèk nou tou, se manmi sèlman k ap bay pwoblèm. Men depi konnen m prale, l ap aksepte pou m ale. Men pa vin jalou. Sipoze jalou. Peyi a pa bon, yo konn kòman sa ye. Sipoze jalou. Men m gen yon plan. M sonje ke te gen zanmi ki te envite m nan yon pwogram deja, ou konnen, pa m pa dakò pou m sòti. Epi m te jis fè tankou m pral nan sèvis. M te mete yon gwo rad. Non, m potko vini. Epi lè m rive nan lari a, m te chanje m, men ou ka fè konsa tou. Bondye ap kale w. Oh non, se pa kale, boul pa dakò pou m sòti. Non, nou p ap jis rive la, paske manmi konnen deja, depi m di m ap soti avè sista, l ap dakò. Ebyen, m ta swete sa. Ebyen, medam, m p ap twò rete non. Ebyen, anplis ankò. Pwogram samdi l ap fèt. Samdi? Ou konnen sis, papa m te gentan ap plenyen de manje ankò tou. Nou p ap ka rete anpil non, paske sa k pou di manmi m pa gentan vini. Non, non, non. Ebyen, ou konnen nou deyò lontan, m ap oblije ale, m ap kite nou, m pa konn si n ap fè wout lontan, m ap fè wout la. Bon, mesye. Frape nèg la, frape, frape, frape mouda, frape mouda, frape mouda misye, frape mouda misye. Ba nèg la yon kout pye non. Kout pye, kout pye, kout pye. M panse si m te kazèk tou m t ap fè anpil bagay pou pèp la. E m wè pèp la nan nesesite. E m ap tann misye vini pou l pale avè m. E fò n chita pale. Oh, gason m. Ronald, kòman sa ye? Ou tande nouvèl yo? Oh, m tande nouvèl yo gason, men tout lajan sa yo m depanse a gason, epi m arive pèdi plas mwen, m arive pèdi pouvwa. M anvi konnen kisa k fè m pèdi pouvwa sa. Men pè a, m te gentan di pèp la se grangou yo ye. Miche gen anpil zong li k al kote l. Miche achte l achte pèp la. M te gentan di w pou voye kòb pou m achte manje bay pèp la. Paske se sa yo bezwen. Grangou pèp la ye. M rive anndan m pa ka di anyen, m oblije pa ka di yon mo. M rete bèkèkè. Paske m te gentan di w pou voye kòb pou m ka achte manje bay pèp la. Paske pèp la yo menm, si w te ba yo ti mamit diri, ti bagay galon lwil yo ba yo chak yon 1000 goud, m panse w t ap gen eleksyon an. Bon, gason m, antoulèka gason m, e m panse lòt ane, m ap arive benefisye pouvwa a. E m ap fè anpil bagay pou pèp la. E nèg sa yo, yo menm, e pa anyen y ap vin fè. Pèp la e grangou pèp la ye. A, ou pa bezwen pè gason m. Tout bagay ap regle gason m. E ou menm w ap la bò kote m nan. Kòm se nèg pa m ou ye, ou konn tout bagay gason. Sa k pou soti a, kote m ye ou la. Pa gen pwoblèm pè. Ajan 4. Ou tande sa m di w la? Alèz. Ok. Ebyen ok. Dakò gason. Ok. Pa bliye. A. Jan m wè jèn bway sa ye la. Ou di m te ka gen eleksyon sa vre. Gade cheve trese nan tèt li, pantalon sou mouda l. E. An timoun li ye tou. Yo, e lè w annafè a granmoun tout bagay ok. Kon w pa annafè a granmoun. Kote bagay mwen ka ranje? Kote m di l sa la, li panse l kwè m wi. M pral chache chita pale avèk kèk granmoun pou m konnen kòman m ka ranje sa. Men, plas sa m te di l la, l p ap ka jwenn li, m ap oblije chache lòt moun. Men, m gentan di l sa, men sa pa anyen. A, ban m rejwenn kazèk la pou m ka planifye bagay yo avè l pi byen. Ay, ou konnen kòman bagay yo ye. Aksyon! Mache a misye, mache, frape nèg la, mache a nèg la. Men dat sa, man, m ap tann nèg yo, man, nèg yo poko janm antre la, m ap tann. Shit, man. Poukwa sa, sa k rive nèg yo la menm? Sa k rive nèg yo? Lè sa, nèg yo te dwe pot misyon ban mwen, man, men m kite nèg yo nan, nèg yo ap fè swit, man. Shit, anndan an kòmanse twò bèl, wi. Fò m fè kèk kraze sa yo la m voye anndan la, ya, pa. Ay, pou moun pa gen kontwòl mwen anndan la, man. Ou konprann? Ay, baz sa, e sa pi mo fim. M pa ka fè anyen, man. Ay, m, tout kouraj mwen sou mwen, m pa ka travay, sa pi mo fim, man. Se la pou m fè kòb mwen, ou konprann? Men m ap tann nèg yo la. M ap tann nèg yo, m pa gen anyen m ap fè la ankò, frè. Fè misye mache, fè misye mache. Ap vin, ap vin, ap vin. Sa pa fè. Ap vin misye isi. On sèl bagay ki fè m. Se bon, papa. Ki te sa? Fè isi, fè isi. Leve pye w, leve pye w. Bouje la pou leve, leve. Oh, mesye, nèg sa. Lage misye. Lage. Nèg sa mennen pran mesye. Pale avè m non, mesye. Poze, poze, granchè, poze, granchè, poze, poze, poze. Misye t ap travay avè Pè Gidi. Ah, se sekirite Gidi a sa? Wi. Poze, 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 m ap esplike chèf la sa k pase. Monchè gran chèf, ou sonje kote w te fè nou kanpe a? Ya. Monchè, pandan nou kanpe konsa, ou konnen nou Ajenou! Kou. Kareman. Ajenou! Mesye, mesye. Met misye ajenou, mesye. Pale, misye, misye, oh! Kite sa! Monchè, poze, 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 poko ba misye kou, poze. Kite l. Epi, nou kanpe, nou sou aksyon, wi. Lè nou gade, nou wè yon towo, towo sa parèt. Misye tire sou nou, misye tire sou tèt nou, li fouye zam sou nou. Ou konnen, nou pa t panse a sa. Nou lage zam yo atè. Men mesye, fò n met bagay sou nou, oh. Ah, monchè, e sa w konnen nou pa t sou sa, bòs, nou pa t panse a sa, men. Misye pa gen anyen sou li. Yo, si l pa la, men nèg yo Nou gen de bon zam sou misye. Ah, zam sa se nan men misye. Ya. Bon, kounye a, si te pa kòmandan kòk la, papa, nou te ka gaspiye, wi, frè. Kounye a, misye fè n pa fè anyen pou jounen an la. Ah, wi, monchè. Non, Gidi, Gidi ap peye m sa. Wi, kounye a la, se ou menm ki pral di, kisa n ap fè a misye la? Tale misye. Mesye, frape misye! Non, pa tire l non. N ap pote l, n ap fè Gidi rejwenn misye, men tape misye. Ap tape misye, ap tape misye, tape misye, tape misye. Soti papa! Tape misye, tape misye, tape misye. Mesye. Sa n ap fè a misye? Mennen misye ale. Pa detache je non, detache je misye deyò pou l al baz sa. E zam nan, e zam nan, ou gentan pran l? Zam nan nan misye. Ebyen, pa cho non. Yo veye, yo veye dèyè li menm. Pa bezwen pè monchè, bon oh. Papa misye pran ban nou. Non, nou p ap jere misye. M ap mennen misye ale kòrèkteman. Kanpe la, kanpe la. M pral fè nan lari a, kanpe la. Veye, veye devan. Kanpe. Veye dèyè. Sa, mesye. Kanpe. Pase misye. Pa gade dèyè non. Depi w gade dèyè w kaka. Ale. Deplase. Kouri, kouri, kouri baz.